Vapè. Wi. Sa k gen menm? Bon, depi m toujou ap rankontre avè w, ou pa janm vin a mennaj ou, sa k pase? Ah, bon, ou konnen m te reponn ou kesyon sa deja menn. M pa di mennaj mwen pa Ayiti menn. Mennaj mwen aletranje menn. E sa k fè w toujou bay ou poze pou kont ou a menn? E konsa ye menn, ou konnen fò w poze, ou pa. Ou pa janm montre m mennaj mwen, m panse w gen mennaj isit menn. Non, mennaj mwen pa isit menn. Ou pa janm vin wè menm menn? Non, m pa nan fanm Ayiti a menm menm. Oh, ah. Yo, wè depi w pale de fanm Ayiti, se tèt mwen fè m fè mal menn. Fanm mwen se Kanada l ap viv wi menn. Ou pa tande? Kanada wi menn. M twò jalou menn. M pa ka gen fanm long distans papa. E mwen, chak moun ka jere relasyon yon jan. E mwen menm si se a distans m ka jere. Jan w fè? Pa pale m de fanm Ayiti menm monchè. Kounye a chak jou lage nan. Ou wè sa m di w la? Bon, mèt fin di l, ok. Ou wè sa m di w la menn? Yo, fò gen fanm menn. Fò gen madanm yo. Fò gen fanm Ayiti menn. Fanm Ayiti a se yon pwoblèm menn. Imajine w, bil yo pral ba w. Ti nèg pa nan travay menn. Bil sa menn? Ah, sa pral depan de fanm ou genyen menn. Mwen m gen mennaj mwen menm. Medam kounye a. Ou wè lòt sè nou gen pou pa wè m isit ankò menn. Pa wè mennaj mwen Kanada menn. Kanada. Ki bagay Kanada w ap pale, mennaj ou Kanada? Ay, ou konnen kounye a e depanse w ap depanse la. Apre monchè, moun nan mennaj ou ka toujou fon jès avè l, men pa vle di depanse pou sa. Bonswa. Bonswa, madam. Oh cheri, m kwè m di w pa pran lari a rad sa yo. Ah, ou konnen kouzin. Kiyès ki kouzin ou an, Vapè? Kiyès? Oh, talè. E, demwazèl, sa misye? Mennaj mwen. Ah, e, Vapè. Ah, sa misye, m pa t gentan di w sa deja, men m bezwen di w yon lòt bagay ankò la. Non, m di w yon bagay, Vapè. M avè w nou zanmi, menn. E sa vle di, si w gon mennaj ou pa ka prezante m li menm? M pa di w m pa gen mennaj Ayiti menm. E mwen menm Vapè, kisa m ye? Men a ki kran menm pou gon moun se sèl a de li mennaj li? A ki figi menm pou gon moun pa ka prezante l devan paran l, devan yon zanmi? Kisa moun sa, ki enpòtans sa gen la? Kisa, ok, kijan nou pran fim menm menm? Gade jan mwen menm avèk mennaj mwen jan nou ye menm. E ou menm, kisa, ki pwoblèm ou genyen menn? Ou pa ka poze sanw menn. Sa w di yo pa isit mwen anyen non. Yo, fò, e sa, e nou k ap di gason, e nou k ap fè yo di gason engra, gason pa bon menn. Gason bon menn. Fò, gade. Men, talè, men misye tounen pastè kisa. Yo, yo, gade frè m. Gade yon istwa. An kouzin ou ye? Pa ka zanmi non frè m. Pa ka zanmi non. Si w pa zanmi m sa pa pou mal non men. An pou gen mennaj ou, w ap di w pa gen mennaj Ayiti, mennaj ou Kanada, epi men mennaj ou la. Sa ti dam nan genyen? Kòman sa fè konpri nan tèt mwen la? Sa l gen ou pa t ka prezante nou an? Quelle honte menn, quelle honte. Ann ale cheri, ann ale. Ou konn sa k pase? Apati de jodi a, efase m nan lis. Si m te konnen toujou dèyè. Si m te konnen jan absans ou t ap toumante m nan prezans ou m t ap ba ou valè. Konsyans mwen repwoche m de ou mwen pa t janm fyè nan vi m ou kite yon regrè. Doulè yo fè m konprann enpòtans ou te merite valè. Fòk sa yo te rive pou m te chanje, pou m te sonje bèl moman n te konn pase. Mwen swete w jwenn bonè w, ou chanje m pou yon lòt, petèt yon jou, yon lòt, va fè m bliye regrè w.